Bonjou, bonswa entènèt. Se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou. E jan w konnen l lan, non an se Gary Darina. Se toujou menm plezi an, se toujou menm kontantman pou nou kapab antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo jodi an, nou salye chak grenn moun ki toujou pran le swen pou pataje videyo nou yo, pou like, pou kite yon kòmantè. Nou salye ou, sa fè nou gran plezi. E nou pap janm sispann di w mèsi. Mèsi a ou menm ki toujou fè sa. E sa fè nou gran plezi, sa touche kè nou, sa touche nanm nou, sa touche èt nou. E nou voye yon big up pou ou, nou di ou kontinye, kontinye ede nou, kontinye ede nou kapab atenn bi oubyen objektif ke nou genyen yo, ok. Konsa ou menm ki poko abòne, ou menm ki poko aktive ti klòch notifikasyon an, ou kapab fè sa pandan wap abòne, wap kapab aktive ti klòch notifikasyon an, wap retire l, wap mete l sou tout pou pa rate okenn videyo ke nou gen pou nou lage pou ou sou YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. E m si e sèten ke ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, nou di w mèsi. Nou di w mèsi de tou kè pandan ke n ap salye chak grenn fan nou yo, fan enkondisyonèl nou yo ki toujou abò, ki toujou ede nou fè travay sa, nou di yo yon gran mèsi. Nan videyo jodi a, nou vin pale avèk kominote kretyèn nan, kominote pwotestantism e kominote kretyèn nan. Petèt, lè nou ap gade sitiyasyon, lè nou ap gade jan peyi nou, jan bagay yo ap dewoule nan peyi an, èske li pa ta bon pou kominote kretyèn, pou kominote pwotestantism lan, pou yo te kapab pran yon lòt ali, pou yo te kapab panse bagay yon lòt jan, ok? Pou yo te kapab panse fè bagay yon lòt fason ki t ap pi mye. Kòman? Lè nou gade nan kominote kretyèn nan, lè nou pale de kominote kretyèn, nou pran le kretyen, le pwotestantism e le katolisism, ok? Sa yo, yo fè tout kominote kretyèn nan. Men, akote de sa, nou genyen kominote kretyen oubyen moun ki di yo se kretyen oubyen pwotestantism yo, nan sa nou jwenn tout kouch, nou jwenn batis, nou jwenn pannkotis, nou jwenn advantis, nou jwenn temwen de Jewova, e nou jwenn boudism, nou jwenn tout sa yo, tout sa yo ki ap itilize Bib oubyen Bib Louis Segond oubyen Bib ki pale de Nouvo e Ansyen Testaman. Nou pale de sa. Pa egzanp, tout kouch sa yo, Batis, Pannkotis, Mòmon, Temwen Jewova, Boudism, Legliz de Dye, Legliz Batis, e tout sa yo, yo fè pati de kominote kretyèn nan. Bon, kòman, kisa m te kapab di? Lè m gade nou jwenn kominote kretyèn nan li reprezante majorite popilasyon ayisyèn nan oubyen majorite ki ranpòte an se kominote kretyèn nan m te kapab di se li menm ki osomè oubyen se li menm ki apwopriye avèk nivo sa a ke nou menm nou kapab di ki se yon an tèm de popilarite an. Kòman? Lè nou gade kominote kretyèn sa a, li te kapab fè bagay yon lòt fason. Poukisa? Paske se yo menm ki an plis majorite. Konsa, si se nou menm ki an plis majorite, nou kapab fè yon bagay la a. M p ap pale de ti gwoup. M p ap pale de pa m pi bon, m p ap pale de ti gwoup pa m, ti klan pa m. La a, mwen lwen de la. La m vin pale de kominote kretyèn nou. Kisa yo te kapab fè, omwen? Nan sitiyasyon peyi sa rive la, nan sitiyasyon peyi sa twouve la, nou menm, nou ta dwe di yon mo, nou menm nou ta dwe pran yon lòt, nou ta dwe fè yon lòt ale, nou ta dwe fè yon lòt panse. Poukisa? Paske se nou menm ki majorite. Kisa nou dwe fè? An nou fè yon feso. Kòman nou kapab fè sa? M pa konnen si bagay sa egziste ankò, federasyon pwotestantism oubyen federasyon adventiste, tout sa yo, nou te kapab mete tèt nou ansanm. Pa egzanp, nan zòn kote m sòti, Nan egliz NEBSH, moun sa yo, yo kreye yon gwoup. Pa egzanp, gwoup sa a ki rele NEBSH sa a, prèt, mwen konnen li nan plizyè zòn oubyen nan plizyè vil. Konsa nan zòn sid lan, li an vòg. E konsa nou jwenn yon pati tou nan zòn Kafou, nan Pòtoprens. Konsa tou, an nou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay, pou nou fè yon bon bagay. Se pa menm jan nou te wè pastè Chavannes Jeune ki reprezante kominote kretyèn nan. Men an nou bat pou nou fè. Poukisa? Nou se kretyen. Nou ka met tèt nou ansanm. Si nou di nou pral travay pou lesyèl, men ann pandan n sou tè a, an nou bat pou nou fè yon bagay, pou nou fè yon rezilta, pou nou montre vrèman nou kapab ini nou. M pa konnen si ap gen eleksyon. Tout legliz, tout moun ta mete ansanm. Tout konfederasyon pwotestantism, krisyanism nou, an nou mete ansanm pou nou chwazi yon moun, yon moun nou konnen ki kredib. Paske, yon moun ki se kretyen, moun sa a ta dwe kredib nan tout entegralite l, sèt. Men si se nou menm ki se kretyen, nou menm ki ta dwe kredib, an nou bat pou nou fè yon bagay ki serye, yon bagay ki nòmal, pou n chwazi yon moun ki pral reprezante nou antyèman. E lè sa a, n ap konnen, kèlkeswa legliz, kèlkeswa kretyen, kèlkeswa kote moun nan ye, pastè li oubyen reprezantan li ta dwe ankouraje moun sa a pou l di, nou pral chwazi yon moun pou n voye, nou pral chwazi yon moun pou n fè yon lòt bagay. Sa se pou eleksyon. Lè nou pran tout legliz pwotestantis yo, yo ranmase dim, yo ranmase ofrann, yo ranmase don. Tout lajan sa yo, yo pa rete nan kès legliz lan. Se pa vre? Wi, sèt, yo pa rete nan kès legliz lan. Men tout lajan sa yo, kisa nou fè yo? Nou ranmase yo, nou al mete yo nan bank ki pa pou kretyen, oubyen ki pa pou konfederasyon, ki pa pou lè pwotestantism. La, kisa nou ta dwe ap panse la? Nou ta dwe ap panse pou nou ta tout konfederasyon ke nou ta genyen yo, akote de misyon MEBSH nan legliz batis yo, mwen konnen gen de, gen konfederasyon de advantis, ok, m pa konnen se konsa yo rele, men konsa tou, an nou mete tèt nou ansanm, nou kreye yon bank. E bank sa a, l ap rele pa nou. Kretyen, pwotestantis kapab al mete tou. Paske se pa, la sa, se pa sa, se pa sèlman lòt moun ki ka fè yo non. Nou menm tou, nou gen resous, nou gen kapasite, nou kapab fè yo tou. Nou fè yon bank, omwen 2 bank, plizoumwen. Akote de bank sa yo, nou kapab fè plizyè, nou kapab mete yo nan chak depateman. Menm si nou pa ta mete yo nan chak depatman, m panse nou gen 5 vil ki pi gwo nan peyi Dayiti, nou ka mete youn nan chak vil sa yo. Apre sa, nou fè kreye pwòp inivèsite pa nou. Nou fè pwòp lopital pa nou. Sa yo, se tout sa yo k ap ede peyi a devlope, se tout sa yo k ap ede peyi a pran ray. Paske se pa sèlman milat yo ki pou responsab tout ti bagay, men nou se moun tou, nou se kretyen, nou gen kapasite, se nou ki gen monopòl la nan men nou, se nou ki pi plis. Sa m wè li t ap vrèman bon pou nou ta bay repons sa. Nan ane 2024 sa, an nou kòmanse panse bagay yon lòt fason. An nou kòmanse fè bagay yon lòt fason. E konsa, nou menm tou, nou se majorite, lè sa n ap gen pwòp afè pa nou. La, tout kretyen, tout pwotestan, y ap konnen nou se de moun ki kredib, y ap fè nou, yo dwe fè nou, nou dwe de moun ki kredib tout bon vre, paske nou se kretyen. E lè sa a, tout kretyen ap vin pran sèvis nan men nou, lè sa a, n ap kapab grandi. Yo p ap bezwen se moun k ap toupizi yo. Yo p ap bezwen se payen k ap toupizi yo. Non. An nou panse bagay yon lòt fason pou ane 2024 sa a. An nou panse, an nou repanse bagay yo. Paske se nou menm ki se majorite. Wi nou kapab, men se kòmanse pou nou kòmanse. Se sa mwen te wè k t ap pi bon. Paske tout gran peyi yo, se pa leta ki, akote de kòb taks ke y ap touche pou yo fè peyi an bèl, men konpatriyòt yo, yo kontribye nan devlopman peyi yo. M pa pale de konpatriyòt k ap vann, k ap achte, ki pral nan Etazini, k ap achte bal, k ap achte zam pou vin vann nan peyi Dayiti non. M pa pale de kategori kretyen sa yo non. M ap pale de kategori kretyen ki konvenki, kretyen ki se kretyen tout bon vre, ki kwè ke yo se kretyen. Se pa moun ki pral achte bal, ki pral achte gwo kalib pou vin vann nan peyi a non. Ey, talè, lè fini, èske nou, èske Konfederasyon Pwotestant pa genyen sa yo rele franchiz? Wi! Yo gen franchiz. Poukisa k fè yo pa itilize franchiz sa yo pou yo achte bagay pou devlope peyi an? Pou yo tout sa nou t ap bezwen pou nou fè samdi yo la, nou gen franchiz avèk franchiz sa a, nou p ap itilize l pou n achte bal, pou n achte mi, pou n achte kadachnikò, pou n achte fizi, men n ap itilize l pou nou fè konntenè pou nou kapab voye bagay nan peyi pou nou devlope, pou nou fè pwòp afè pa nou. Se ti konsèy sa m te pote pou frè, sè kretyen, pwotestantis parèy mwen yo. M si e sèten ke n ap pataje ti video sa pou yo kapab pran konsyans paske tout peyi ki nan vwa de devlopman, se pa leta sèlman, se tout sitwayen. Nou poko, son twonpèt la poko sone. E menm si son twonpèt la te pral sone demen si Dye vle oubyen pita, nou dwe kontinye ap travay. Nou dwe kontinye ap panse. Se lè son twonpèt la sone nou anlve, se lè sa a n a konnen n kite latè. Men toutotan nou sou tè an, an nou fè bagay pou nou siviv sou tè sa a. Se te zanmi nou, Gary Darena, n ap kwaze pou yon lòt videyo trè byento.